Repete avèk mwen konsa. Timoun nou yo pa swiv tout sa nou di. Yo swiv tout egzanp nou ba yo. Konprann? Si w di timoun ou yo konsa, timoun pa m, piga ou bay manti. Piga ou bay manti. Men si ou bay manti, li bay manti tou. Poukisa? Paske malgre ou te di pou li pa bay manti, li wè ou, ou bay manti. Ou menm ki papa l, ou menm ki manman l. Èske w konprann sa m ap di w la? Konprann sa? Pa egzanp, si yon timoun li wè ki papa li trayi manman pa l, nan yon fason trè fasil li kapab panse ki se nòmal. Èske w konprann sa m ap di w la, legliz? An nou fè lekti ankò.